de nèg nan lari mesye. Pa rele m ba ou la, la non. Sa k gen la menm? Oh, sa w gen la menm? Ki ap mache la menm? Yo, si w pa rele m la m ba ou non. Sa k gen? Yo, yon bagay ki rive m la menm, m rive nan yon moman la. M gen de chwa pou m fè la men m plis kwè chwa ki pi difisil la. Kisa? W ap touye tèt ou oubyen sa w gen? Ou gon fanm gwòs? Pa janm pa panse, yo, m pa ka ret kanpe la, lakay mwen m pral la menm. Yo, wè zanmi m ou ye menm. Ou ka gon pwoblèm. Bon konsèy sa k genyen? Konsèy ou pral Yo, vin chita tande papa. Men pale non, m pa ka chita la. Kisa pou fò di? Oh, ou pa ka eksplike m pwoblèm nan avan, sa k genyen? W ap di m sa k genyen epi m ap pale avè w, ou pa ka di m gen de chwa, sa k de pa tèt ou pral touye. Se pa sa papa. Yo, sa k genyen menm? Yo, ou konn sa m gen la menm? On madan patnè m m ap vire la menm. On madan patnè w. Yo, nèg la e patnè w li sa pa pou fè nou fè. Yo, bon m renmen fanm nan menm, sa w ap di m la menm? Li renmen fanm. Epi kòmsi frè m, ki fanm nan rele? Ah, menm si m di w li w p ap konnen baz. Yo, sa w kwè k rive m? Yo, baz, nèg la e patnè w li ye frè. Yo, ban m esplike w menn, sa w kwè k rive m menm? Pandan m yon kote m chita m ap pale a fanm nan menn. Yo, ou konnen sè l la vin wè m, sè l la fè yon pakèt makak menn, pale anpil menn. M wè sa w travay jodi a wi. Non m pa ale, ou konnen m pa santi m nan nòmal men so poste m la jodi a m pran pou yon ti jou repo la. M te byen bezwen w pou m te pale avè w. E vre? Ebyen pale avè m sè m. Ou wè jodi a sa k pase? Ebyen e pwoblèm sa ki fè m pa al travay la wi. M byen kontan paske m deja pa t menm renmen l pou ou menm. Oh, sa w ap di konsa cheri? Paske m pa renmen l pou ou Frantz, m pa renmen l. Kisa l genyen? M pa renmen l. Ebyen di m kisa l genyen ki fè w pa renmen l? Oparavan w te montre w renmen l. Kijan w fè pa renmen l kounye a? Paske m pa renmen l pou ou. Antouka, si se volonte Bondye, ke l fèt li fèt. Mwen renmen Sabrina, mwen renmen pou mwen. Sa w ap di konsa? Sabrina e zanmi m wi l ye. E li mwen renmen ok Frantz. Yo, ou konn sa k pwoblèm nan la menn? E ti sè a menn, m pa vle l al kot patnè m nan menn pou l al di patnè m nan sa menn. Yo, ban m di w, èske w renmen fanm nan? Oh, si m renmen fanm nan menn, sa w di la? Ou renmen fanm ou pran fanm ou fini, patnè a ka fiziye w pou sa menn. Konsèy m ka ba w menn, koute kè w frè, pa okipe m. Gad what the fuck de ti sè l la menn. Sè l la, sa fanm nan renmen w, ou renmen fanm ou, epi nou pran. Yo, sa w fè la? Yo baz, ou chita la menn pran fanm pran fanm menn. On timoun ou ye ou pa konn anyen nan bagay sa yo tande papa. Yo. Yo antouka mèsi pou konsèy ou papa. Ou wè gwòg la kay la? Wap fin yon bagay wi. Sabrina e zanmi m li ye. Ebyen se li m renmen pou ou wi Frantz. Bon, ok m ka konprann sa men antouka se Kasou m te renmen. Men kòm li fè chwa l, m pa ka kont sa so m pran bal mwen ofon. Mwen antoulèka yon sèl bèlsè m bezwen se Sabrina. Bon ou ka toujou vle sa cheri so sa se desten ou pa konn kisa lap pote. Lavi a e konsa li ye jodi a ou gen dwa wè ou jwenn yon bagay demen l ale epi gon lòt pi bon bagay kap vini dèyè so si se li menm ou vle so bon si se pou mwen li ye yon jou kanmenm map posede l e wap jwenn li kòm bèlsè ok. Wi m ta swete sa. Dakò. M renmen w anpil wi ti sèm. Mwen menm tou wi frèm. M dakò cheri. Men m pap rete non m ale wi. Bon ou mèt ale, ou mèt al fin fè travay yo map vini. Ok map. Wi, w ap danse konsa. Chita, chita. Mèsi, pitit. Kijan w ye la? Pitit, yon ti konsèy m vin mande w la. Èske w sonje moun mwen t ap pale w la? Wi, pitit. Ann pale non. Konsèy m bezwen konsa wi, pitit. Konsèy de kisa? Ou konnen m toujou la pou ou. Mesye a, pitit, ou sonje mesye m te montre w la? L ap koze avè m, m bezwen konnen èske m mèt reponn. Mwen montre w yon pakèt moun wi. Non, sèl ou m te montre w, m pa t montre w yon pakèt. Wi, sa w wè, si m wè l yon jan pi jèn pase m, m M pa konnen, ban m yon ti konsèy, èske m ka renmen avè l oubyen? E pa ri pou ri non pitit, pale m non. M byen renmen jennonm nan. Bon, ou di m ou renmen l. Men jis avè l, depi w renmen moun nan, li renmen w, ou konnen l renmen w. Avè l. E vre wè l ap Nan bagay sa pa gen laj cheri, ou jis renmen moun nan. Ou avè l. Ebyen genlè m ap pran l paske m byen renmen ti gason an pitit. Men fòk ou swiv li tou wi, fòk konn kiyès li ye, fòk chèche konnen kiyès li ye. M gen kèk tan la m ap swiv li. M ap swiv li byen, fòk swiv li byen pou pa, paske gen gason se kòd batiman yo ye wi. Pandan di w ap asepte l lan, se a kouri al pran l konsa, paske fòk ou ka asepte avèk konsekans k ap vin dèyè l la, ou konn sa? Wi, ou konnen, ou konnen depi w angaje avèk yon moun. E souvan ou wè yo, yo bay aparans yo nòmal bon moun, poutan anndan yo pa bon. Wi, w ap toujou jwenn sa. W ap toujou jwenn sa. Nòmalman, depi w wè li renmen ou, ou renmen l, just asepte l. Ok, n ap gade sa n ap fè. Apre sa, sa w fè menm? Nou la pitit, ou konnen, n ap lite, n ap lite a lavi a, ou wè kòman bagay yo vin ye kounye a pitit. Non men fòk nou lite wi, m gon zanmi m ki renmen di n ap sal rad. Ah wi pitit. Zanmi w. Gon lòt zanmi m tou wi, li di n ap bougonnen glas pitit. Bon wi, fòk nou oblije fè paske bagay yo de jou an jou y ap pi di. Pi di. Men swiv mesye a tande, fò w swiv li paske ou konnen zanmi m ou ye, m pa ta vle ankenn mal pou ou. Men m byen kontan paske w vin la. Ebyen ok. Paske m te byen anvi pale a yon moun. Ebyen ok pitit, m pa rete non. E pa gentan ale tou. Wi pitit, ti konsèy la m t ap mande w. M pa rete. Bye bye cheri, n a wè ankò. Anben ok doudou, ale non. Ok dakò. Bon m kòmanse grangou, ban m al chache yon bagay m manje. Yow, tout tenten bon pou pale menn. Ou pa zanmi patnè a ankò? Ki patnè? Atchoul monchè. Ah misye zanmi misye m ye. Bon zanmi misye menn epi ou pa rele sou misye menn. Kòmsi lèm diw sa, tankou menm ou gen chans menn wap jwenn djòb tout bagay misye ap mal pase ou te ka fè nèg la byen pase tou monchè. Tenten misye ap dim la menn. Nèg la pa frèm m pral bay nèg la djòb menn. Depi kilè zanmi te bon konsa menn. Mon fòkè menn tout jounen w a nèg la wap byen pase epi nèg la ap mal pase on ti djòb ou jwenn ou di w ba li l ou di konsa l pa fò menn. Ou fòkè monchè menn. E konsa tout jounen m wè misye avè w nan riyèl anba a. Kounya w tande sa w di, ou pap ba l djòb paske e pa fò li ye l pa anyen pou ou. Nèg la te oblije fanm ou menn. Ah ki bagay misye ap dim la map byen pase, nòmal pou map byen pase menn gad yo, ou ka wè map mal pase janm ye a menn. Ah esa w te relem pou te dim la menn. Ah gad jan misye fòkè menn. Kòman si e pou sa m te rele w, m pa ka pale w de zanmi w menn. Yo pa dim bagay sa ankò tande papa, pou sa tande papa. Yo e pou ale menn. Konsa w fòkè menn. Se parèy mwen sa yo. Djega li menm se yon player. Malgre li gen madanm nan kay ak pitit, li pa janm sispann tcheke fanm deyò. M renmen w anpil, men se pè m pè, kòmsi pou m avè w epi pou pa al fè jalouzi pasi pala, ou konprann? Bon ou renmen m epi w ap fè m soufri konsa. M pa soufri non, se pè m pè wi avantire m avè w, paske m wè w men m pa konnen w byen. Men ou konnen w renmen w paralize m wi. Ah vre? Wi mwen menm tou wi. Ou pè avanti w avè m. Wi m te di w sa paske m pè pou pa fè m soufri, ou konnen nan relasyon toujou gen yon pakèt bagay k ap pase. Ok, ban m di w, stop poze, just m vle w fè m konfyans. Ok, yeah. Ok, m asepte wi. Vrèman? Wi. Poukisa w te fè tout fè sa la? Ah cheri, ou konnen, e pa fòt mwen, ou konnen, papi t al jere yon bagay pou ou, men. M te gen yon bagay pou m te fè pou lekòl lan, m te pase jere yon bagay nan bank lan. Se sa k fè m fè sa.